Bonjou, bonswa tout moun! Nou kontan rejwenn ou jodi an pou n pote pou ou onzyèm parèt sa w dwe konnen sou kowonaviris. Sa w dwe konnen sou kowonaviris, se tout sa w dwe konnen sou maladi a pandan 5 minit. N ap raple w, pwogram sa a pase chak vandredi ak dimanch depi l fè katrè nan aprèmidi sou tout paj Facebook ki patnè nou yo. Nan emisyon jodi an, nou pral pale sou travay ALNI ap reyalize nan komin nan nan kad sansiblizasyon ak prevansyon kovid 19 la. Avan nou kòmanse, Pa bliye kite kòmantè pou nou, mete yon like epi abòne ak paj la. Nou pati! Asosyasyon moun k ap viv nan Nouyòk yo, ALNI, nan kad batay y ap mennen pou rive kwape kowonaviris la nan lakou Leyogàn, te lanse semèn pase a yon pwojè sansiblizasyon ak prevansyon ke yo rele ALNI kovid 19, nou p ap pran, nou p ap bay. Kowonaviris ke nou konnen se yon pandemi k ap fè raj nan mond lan, kote ke nou menm ann Ayiti, nou pa prepare pou li, nou pa gen estrikti pou li. Kisa nou dwe fè nan moman sa a? Nou dwe mete nou alabri. Nou la aprèmidi an kote ke nou pral sansibilize chak grenn moun nan Leyogàn, di yo men ki prekosyon pou yo pran pa rapò avèk viris sa a. Nou wè lòt kote yo, gen anpil dega ki fèt. Anpil moun mouri, anpil moun tou enfekte, gen anpil ki gentan trete e nou pa konnen kijan sa ka rive. Nou menm ann Ayiti, tout moun konnen pa gen yon medikaman ki kapab konbat maladi sa a. Sa ki kapab ede nou, se lave men nou tanzantan avèk savon. Si pa soti san bezwen, si w gen pou soti, mete kach nen, epi mete gan si w genyen, epi respekte distans sosyal la pou nou souple. Pa rantre nan foul paske nou dwe pwoteje tèt nou. Kanpay sansiblizasyon, prevansyon ak distribisyon kit alimantè, se sou 3 pilye sa yo pwojè sila chita, selon responsab ALNI yo pa bò isit. Gras ak pwojè sa, anpil moun nan popilasyon an jwenn bon jan detay sou maladi a, nan kad divès seyans sansiblizasyon ekip lan reyalize nan kèk zòn nan komin nan, espesyalman nan mache piblik, kote ki reyini gwo foul moun. Ke li vrèman enpòtan pou nou chita, pou nou pale avèk moun yo, pou nou pran san nou, pou nou fè moun yo konprann kisa ki kowonaviris la. Paske jiskaprezan gen anpil moun ki panse ke se jwèt, gen anpil moun ki panse se politik. Nou menm ki plis enfòme, nou menm ki konnen plis pase yo, nou pa ka chita pou nou rete konsa, pou nou kite pèp la ap prale vè yon ekatonb konsa. Donk se devwa nou n ap fè, se devwa nou n ap fè etanke sitwayen. Pou nou sansibilize pèp lan paske nou gon devwa tankou tout moun pou nou ede moun yo konprann ki malè ki pandje sou tèt chak grenn moun ki pote neglijans fas ak maladi sila. Se youn nan fason pou nou touche kote moun yo pa gen mwayen swa pou yo gen radyo oubyen pou yo jwenn mesaj la, n ap voye mesaj la ba yo kèlkeswa kote yo ye a. Toujou nan kad pwojè sa, Manm ALNI yo nan tèt kole ak ajan ponpye nan Leyogàn te fè netwayaj ak aspèsyon sou plas piblik lan ak kèk lòt zòn nan komin nan. E nou fè yon dekonpozisyon dirèkteman avèk klò. Dèfwa nou konn achte HTH oubyen nou itilize klò moun yo konn abitye lari an. Nou fè dekonpozisyon an e nou itilize l, nou mete l nan sitèn kamyon an. Epi lè sa a, aprè 2 a 3 zèdtan, lè sa a konpozisyon li nòmal, lè sa a nou ka voye dlo an. Dlo sa a, ki sa l ye? Se yon dlo klòks li ye e li pa, fòk ou evite pou l tonbe sou men w paske li ka dekale w, li ka dekale w e li ka menm gate tout rad ki sou ou an. Nan sans sa, nou genyen dè trètman de fe ke nou mete e nou ale nan espas yo, nou dezenfekte yo nòmalman. Yo te tou pwofite distribiye plizyè santèn kach nen nan kèk enstitisyon piblik kou prive. Chofè transpò, taksi moto, elatriye, tout te resevwa mask pa yo. Popilasyon an bat bravo lakontantman pou asosyasyon an, yo fè konnen pwogram sa a pral pèmèt yo gen plis enfòmasyon sou maladi a pandan y ap pwoteje tèt yo, mete kach nen pou yo pa trape kovid 19 lan. Se la nou bout, nou di w mèsi pou pasyans ou ak atansyon w, nou ba w randevou pou yon lòt sòti.